Ou te manke m tou cheri. Ou te vrèman, vrèman manke m. Richard, se pa vre. Non. Mwen pa t manke w. Si m te manke w, ou t ap chache wè m. Se mwen ki te sonje w, wè se mwen menm ki chache wè w. Pa fè manti. Ou konnen m pa ka al lakay ou. Se ou k pou toujou chèche wè m. Pa di sa cheri, ou konnen sa deja. E sa bebe? Bebe, fòk nou sòti wi. Sa fè lontan m pa sòti. Ou konnen m pa konn fè tout tan sa yo pou m pa sòti. Jodi a fòk nou sòti. Se pa manti non cheri. Sòti a t ap vrèman enpòtan pou nou. Paske gen yon news program la men. Malerezman bebe, m pa gen kòb. M pa gen kòb non cheri. Se vre cheri, ou pa gen kòb? M pa gen kòb, se sa k fè m pa ka sòti. M pa di w wi n ap sòti. Ok bebe. Ok bebe, m ap jwenn kòb wi, m ap jwenn kòb pou nou sòti. W ap jwenn kòb? Si w ap jwenn kòb cheri, n ap sòti? Wi bebe, m ap jwenn kòb pou nou ka sòti. Ebyen pa gen pwoblèm non, chache kòb met nan pòch mari w pou nou sòti bebe. Paske gen yon pwogram la zanmi m yo ap fè men. Wi bebe. Gade bebe, wè kounye a, nou ka sòti lè nou vle, nou ka antre lè nou vle. Manmi mete yon moun ki ap travay nan kay la pou ouvri pou nou e menm sòti avè nou pou ban nou sekirite. Wi, m tèlman kontan, franchman, Jess p ap bay pwoblèm ankò. Ou se vre? Wi, anben nou pral fè lòbèy cheri, nou pral fè koze. Wi bebe, paske Jess te tèlman ap bay pwoblèm, l ap fè estera lè nou sòti pou nou antre, li pa vle vin ouvri pou nou. Kounye a mwen vrèman kontan. Ah, Jess sa, ti fi lèd sa toujou ap fè makak, l ap fè enteresan. Pa vle al ouvri pou nou. Wi bebe, pa di sa. Se pa manti non. Malgre moun ki ap travay la, m pa gen bèl lè ansanm avèk li non. Sa k pase? Paske li yon ti jan pa konn pale. Men se pa yon pwoblèm. Lè yon moun ap travay avèk ou, li pa sipoze zanmi w pou sa. Men se sa cheri. Madmwazèl, eskize m wi, mwen te resevwa yon apèl. Ou va eskize m paske m resevwa apèl la, m pa t dwe eskize. Ah, pa gen pwoblèm non, oh, pa gen pwoblèm. Mennaj ou ki te rele w? Non, madmwazèl, se pa li non, se pa li menm ki te rele m, yon lòt moun. Ah, ok, mwen panse se li ki te rele w wi. Non, madmwazèl, se pa li. Ok. E, eskize m wi, si sa p ap deranje w, ou ka di m kiyès? Wi, madmwazèl, sa pa pwoblèm non. Se demwazèl la ki te vin la talè a wi. Se li menm ki rele m nan telefòn nan. Ah, ok. Nathalie? Wi, madmwazèl, se Nathalie. Nathalie ki te rele m nan telefòn nan. Ou renmen ansanm avè l? Non, madmwazèl. Li te vini la, li te mande m telefòn mwen, mwen te ba li l, men se pa renmen mwen renmen avè l. Wi, madmwazèl. Ok, mwen konprann. E sa se yon pwoblèm, madmwazèl, tankou si m pale ansanm avèk li, ou panse sa se yon pwoblèm? Non, sa pa pwoblèm non. Mwen jis mande w sa, men sa pa yon pwoblèm. Madmwazèl Vava, mèsi anpil anpil. Mèsi anpil pou fason, pou moun ou ye a. Ou konnen mwen apresye w anpil nan kay la. Lè mwen di mwen apresye w anpil nan kay la, sa vle di ke mwen apresye fason w, mwen apresye moun ou ye a. Paske mwen wè w diferan pami tout. E mwen wè w yon lòt moun. E se ou sèl ki alèz avèk mwen nan kay la konsa. Paske gen de moun, yo gade moun sou aparans. Yo gade moun nan, yo pa menm konn kiyès li ye. Men akoz l ap travay lakay li, moun sa a, menm bonjou l pa santi l ka di ansanm avèk li. Men ou menm, ou se yon lòt moun. Ou vle ede m nan tout sa m ap fè. Menm nan lari ou kwaze ansanm avèk mwen, se kòmsi m te lakay ou. Se kòmsi ou te konnen m byen lontan. Madmwazèl Vava, mèsi anpil anpil. Franchman, mwen renmen fason w. Vava, sa w ap fè la? Mwen p ap fè anyen non. Ou p ap fè anyen? Bale nan men w ou p ap fè anyen. Kounye a, Kòb la ap separe. Ki kòb? De ki kòb w ap pale la? Kòb manmi ap peye jeran an. L ap separe paske mwen se nou de k ap travay. Poukisa w pa mande l non l? Se jeran li di w li rele? Sa w ap ban m kenbe pou w la? Se ou k bezwen konn kòman l rele. Se zanmi m? Se ou k bezwen konn kòman l rele paske se jeran parèy ou. M pa mande l non l. Ou serye? Kòman w ye? Ou anfòm? Mwen anfòm, wi cheri. Ok. Mwen anfòm. An nou pale non. Ou di m vin kote w. Ann pale. Ok. Bebe, mwen santi m pa kapab ankò pou sa w ap fè m yo. E kòm ou di m mwen te mal pale ansanm avèk ou, se sa k fè w reyaji konsa, mwen vle mande w eskiz pou sa. Ok. Ou konsyan ke ou te mal pale ansanm avèk mwen, oubyen ou vle mande m eskiz pou jan m konpòte m ansanm avèk ou? Pou toulède. Kòman pou toulède a? Wi cheri, pou toulède, ou di m te mal pale avè w. Mwen mande w eskiz pou sa. E mwen vle w chanje ansanm avèk mwen tou. Ok, sa vle di mwen menm ki di ou te mal pale ansanm avèk mwen, men ou menm ou pa wè si ou te mal pale avè m? Ok cheri, wi mwen te mal pale ansanm avèk ou. Mwen mande w eskiz pou sa. Mwen pwomèt ou sa p ap rekòmanse ankò. Dezole cheri. Sa w fè la? Se ou pou mande sa w fè la? Sa w sot fè nan chanm Jess Blonde? Mwen pa sot fè anyen non. Ou pa sot fè anyen. Tifi a pa la w al nan chanm li w di w pa sot fè anyen. Mwen pa sot fè anyen mwen di w. M pa sot fè anyen. E sa w ap sere dèyè w la, kisa l ye la? Anyen. Ban m wè. Ok. Ou wè m gen yon bagay nan men m? Ou satisfè? Ou si ke ou pa sot fè anyen? Talè, poukisa w pran m? Wè, apre jodi a pinga w janm fè m sa ankò. Ok? Pinga m tande plen.